Sorry, sorry, m oblije fè tan sa deyò nan poupit la. Paske bagay sa yo se akoz de rèv la m, kyèt menn. Wè cheri, pa fè m bagay konsa tande, ou vin, ou just fè rèv maten an, ou vin leve m granm maten, ou fè diswake m pou rèv. Ou konnen m gon timoun nan vant an m granm maten, ou vin leve la pou vin fè diswake m pou rèv, fè m pa konnen kisa m ap di sou de rèv la. Kounye a w vin manke m respè, w ap vin di m konsa, w kite m lò, ki se sela, w pa kat konsa, w ap vin di m, kisa w ap vin di m la, mwen, kisa m fich? Kisa m fich de sa w ap vin di m la? Kisa m fich? M pa fich de w ap vin di m la non. Chanje m, ah wi ou chanje m, sèl ou k te ka fè l. Konble m, ah wi ou konble m, ou gon fason ou fè l, ou kenbe m djanm, gon jan w kenbe m djanm, ou fè lavi m vin pi bèl. Anndan mwen, lanmou sa k anndan m, ki fè lavi m vin pi bèl la. Pou m vin saj depi se ou m gen raj, nan liv lavi m vin ekri yon nouvo paj, sèl ou k konble m, m pa bezwen de menaj. M ap di nou byenvini sou chanèl nou an, Elese Family. Mèsi a tout moun ki gentan abòne ansanm avèk chanèl sa. E a moun ki poko abòne yo, m ap di nou pa pèdi tan. Abòne, like, kòmante, share videyo sa, share link sa ansanm avèk fanmi nou, ansanm avèk zanmi nou, pou chanèl sa kapab grandi plis chak jou. Enben fanatik mwen yo, maten an la, nou ka wè m ap pale la, men m pale m pa ka pale fò. Li 6 è di maten, ok, li 6 è di maten, mwen leve pou m ka fè yon bèl ti prank videyo pou nou. Sou kisa prank sa baze? Nou konnen ke mwen ansanm avèk madanm mwen, nou te anonse nouvèl gwosès madanm mwen. Ok, nou te anonse nouvèl gwosès la. Kounye a maten an la m leve, m pral di konsa ke fò m gon ti jan m ap kontwole paske nou konnen lè sa yo, gason toujou leve bonè, gason pa ret nan kabann. Men madanm mwen se fanm ki toujou sou mwen, ki pa Ya, se fanm ki toujou sou mwen, ki pa dòmi di, ok. M pa vle tande. M pral di ke m fè yon rèv yè swa. Li di m ke, li di m ke pit la pa pou mwen. Ok, sa se yon gwo prank fanatik mwen yo, se yon gwo risk m ap pran la pou m ka fè nou plezi. Paske di yon fi ou fè yon rèv, di pitit pa pou ou, bagay, se bagay ki ka fè gwo diskisyon, gwo pale anpil. Kounye a m pral fè prank sa maten an la sou madanm mwen pou m wè ki reyaksyon l. M bezwen wè kòman li pral aji maten an la. M ap di tout moun k ap gade videyo a, pa ale, ret branche, gade videyo a jiska lafen pou nou ka wè reyaksyon madanm mwen. San menm pèdi tan, m pral kòmanse ti tèt prank lan pou nou. Fanatik mwen yo, pa ale, rete la. M pral kòmanse la paske m pa vle rete pale anpil pou l pa gentan leve, pou l pa bare m, pou m pa vle prank lan gate. Tout moun, tout moun team lan, team Mendy yo, kòmanse kòmante anba videyo sa. Kòmante anba team Mendy, team Mendy, paske m pral prank Camille maten an la. M pral wè reyaksyon l. M pral, m ap poz videyo a pou m ka ale nan chanm nan, pou m fè prank nan. Ret branche epi nou ale gade videyo a jiska lafen. Chérie. Chérie. Bébé. Yè swa, m fè yon move rèv, chérie. M fè yon move rèv, m tèlman ap santi m ap sakaje, m ap benyen nan dòmi, nan diskisyon, pale anpil. Oh, chérie. Kite m ap dòmi. Bébé, rèv la toumante m, chérie. Ki rèv ou fè? M pa anvi pale de bagay sa menm paske pou Pou pale anpil ki fèt nan dòmi yè swa menm, m leve de, m ay dòmi devan an la. M pa menm anvi pale de li ankò. Ki rèv ou fè pran an? Kèt menn. Cheri, m pa ka kwè sa. M wè se ou k parèt ou di m konsa ke ou gon bagay pou di m, ou pa ta renmen se lè pit la fèt pou m konnen verite a. M di w kisa i ye? Ou di m o pit la pa pou mwen kareman. Yeah. M di w pit la pa pou ou. Yeah. Konsa m wè w parèt nan rèv la cheri, ou di m konsa o ou pa ta renmen se lè pit la fèt pou gen pale anpil, kwè dèk sesi sela, o pit la pa pou mwen. Cheri m ap dòmi dòmi m yè swa ou pa menm kite m dòmi tèlman w ap fè van santi cheri ou vin leve m nan dòmi pou yon rèv ou fè. Ah m ap fè van santi? Kisa m te di w? Ou konnen depi m konsonme, depi m konsonme lèt, li toujou fè m fè van aswè. M di w depi m ap fè van, di cheri w ap fè van, m ap leve m al kouche sou kanape a. Depi w konsonme lèt ou pèt a wòt menm. Ah cheri. M ap dòmi dòmi m ou vin leve m gade pou yon rèv ou vin leve m nan dòmi. Cheri m serye. M pa nan m pa pale de koze ok, m pa nan koze bagay pete, bagay sa, m ap pale yon bagay ki enpòtan. Cheri m fè rèv, rèv la domine m. M anvi w di m konsa, si gon verite pou ban m, si gon bagay w anvi pale ansanm ake m, pale ansanm ake m. Oubyen si se just yon rèv m fè m pa konnen. Bon, cheri ou fè yon rèv ou vin leve m nan dòmi kounye a w ap di m ba w eksplikasyon. M anvi konnen. Cheri m anvi konnen poukisa se fòm rèv sa m fè. Cheri. Bebe kisa m ap wè di w? Men pou kèt, m anvi konnen poukisa se fòm rèv sa m fè mwen. Cheri, ban m di w yon bagay. Lè de moun ansanm, yo madanm, nou marye, pa vre? Madanm ak mari, nou zanmi tou. Rèv la toumante m, m vin leve w pou m ka pale ansanm ak ou. M anvi w ban m yon verite. Cheri, si gon bagay pou di m, si gon bagay ki te pase, ou gon bagay ou anvi pale ansanm ake m, tou di m li on fwa. Paske se lòm nou ye, nou ka fè yon erè, m pa ta renmen se lè pit la fèt, Apre sa, m konnen pitit pa gen nanm. Non, cheri, m serye. Cheri, m serye. Lè pit la fèt li pran gwo non lan, wa di pa gen non. Whatever, li pran gwo nen, pa pran gwo nen, m ap fè tès ADN pou li. Poukisa m fè fanm rèv sa? Cheri, poukisa fè? Cheri, poukisa fè? Ok, ban m di w yon bagay. Konbyen fwa w konn ap dòmi, m konn reveye w, m ap pale w de rèv? Gade w koze. Cheri, sa vle di ou bay seri wap fè la? Kèt mesi. Kòman se pa bagay seri wap fè la? Cheri, pou leve m nan dòmi pou vin pou m ba w eksplike w, m eksplike, kisa m eksplike w la mwen? Kòman se pa bagay seri wap pale a, kòman fè w konn ap dòmi m konn reveye w? Di m kòman fè w konn ap dòmi la mwen vin reveye w m pale w de rèv. Paske ban m pwoblèm. Cheri ban m di w yon bagay, pale kalm ansanm ak li. Cheri map dòmi m nan fon somèy ou vin leve m nan dòmi yèswa ou pa kite m dòmi non bebe tèlman wap fè van ou vin leve m nan dòmi pou m ka baw esplikasyon rèv. Cheri ou pa gen anyen pou di m. Kisa m ap di w a mwen? Cheri ann serye ou pa gen anyen pou di m. Non bebe m pa gen anyen m ap di w. Poukisa m fè fanm rèv sa? Non se. Amor tout moun ka fon rèv nan lavi a pou tout poukisa. Ok tout moun ka fon rèv pouki se pandan gwo vant lan se rèv gwosès rèv gwo vant m fè ou vin di m pitit pa gen nanm. Ou wè dèfwa banm di w yon bagay ou wè nan lavi a gen moun ki pa kwè nan sa ou wè dèfwa ou konn ap dòmi ou fon rèv se yon mesaj yo vin pote baw wi. Ki moun ki vin pote mesaj la la? M pa konnen Bondye ka voye moun avize w yon bagay m pa konnen. Yon pwofèt ou ye. Ah. Se moun ka sèvi kap priye Bondye ki fran nan levanjil ki pwofèt ki yo vin pote mesaj ba yo wi. M pa priye Bondye. Woy, lè m di w ka di moun ki pwofèt, moun ki bagay yo m pa konnen. Cheri w pa ka vin di. Ok, ok, ban m di w yon bagay. M pa nan pale anpil ansanm ak ou. Rèv la m fè a, m pa konnen pou ki rezon m fè l. Depi pit la fèt, m evite yon seri de bagay. Kan pit la fèt, m ap fè tès ADN pou li, that's it. M ap fè tès ADN pou pitan m. W ap fè tès ADN pou li? Sobre mi cadáver. Tann, kòman sa? Cheri, kòman lè pit la fèt w ap fè tès ADN pou li a, gade w. Tann, ban m di w yon bagay. Kòman sou kadav w ap fè tès ADN pou li a? Pit la pa konn kote l ye. Ban m di w yon bagay. Si w di m se pou yon gwo vant, pit la se kenanm li ye. Sa k fè m pa ka fè tès ADN pou li? Cheri, pit la se pou nou de li ye. Men ou pa ka di lè pit la fèt ou pe fè ADN pou li. Men kòman w fè w di se sou kadav w la? Kòman w fè sou kadav w pou m fè l la? Ou pa sipoze fè cheri paske ou konnen e sèl ou m gen, se sèl ak ou m ye. Si w te konnen m se yon fi ki te pasi pala, ki te gen plizyè nèg, ou te ka di bagay sa, ou te ka doute de pit la, men M dakò, bebe m dakò. M konnen w pase de fanm sa yo. An vle di w al fè rèv la kaso, w al fè yo tès ADN pou wè pit la se. Cheri, ban m di w yon bagay. M konnen ki se de fanm ou ye. M konnen gen bagay ou p ap fè. Men fò w pa bliye se lòm nou ye. Tout moun ka fè erè nan lavi a. Se yonn nan rezon k fè m di w si w gon verite pou ban m, ban m verite a. Men igual m ap fè tès ADN pou pitan m. Men papa ka di konsa fè m pa konnen se lòm nou ye non. Bon se de bagay fò w gentan pa panse yo nan tèt ou wi. Bon cheri ou konnen se sèl ou m gen, se sèl ak ou m ap viv, sèl ou m gen w ap vin di m konsa ke sa w ap di m la menm. Pou moun, ban m di w yon bagay. On rèv ou fè kounye a la ou leve granm maten pou mèt si sa ke a ke bon rèv. Tann cheri pou m di w yon bagay, pou koup k ap viv, ni madanm ni mari, konnen se sèl li yo gen. Ok yo gen 5 6 pitit nenpòt 3 4 pitit pa pou nèg la. Bebe, sa w ap di m nan pa biznis anm. Mwen m gentan konnen sa k nan vant anm nan se pou ou li ye. Men rèv la preokipe m ap pale ansanm ak ou. E poukisa w fin kawo sou mwen la pou m ba w esplikasyon de rèv? Kisa m ap di w la bebe? Kisa m ap di w? Cheri ban m di w yon bagay. Pouki w di m se sou kadav a m fè tès ADN pou pit la? Paske w pa sipoze fè l. Paske pit la se pou ou ye bebe, ou konnen pit la se pou ou, w ap di konsa w fè tès ADN pou li. Cheri. Se yon mank de konfyans li ye wi. Amòl ou konnen se sèl ou m gen m pap janm fè yon bagay konsa, m pap janm fè yon bagay konsa nan vi anm non. Cheri, m konnen, men se lòm nou ye. E si w konnen poukisa w ap doute? Kisa Bib la di? Malheur à l'homme qui se confie en l'homme. Enben, ki vle di? Bueno! Enben, ok. Enben, ok, poukisa m pa ka fè tès ADN pou pitan m? M ka fè l pou li. Paske w fè rèv la, w fè tès ADN pou li. Tann, tann, cheri, ban m di w yon bagay. Cheri, ban m, kite m di w yon bagay. Cheri, pit la poko menm fèt menm. M renmen l plis pase 2 je nan tèt anm. Ou kwè w ap gen kè pou fè m yon bagay konsa cheri? Si m ap gen kè pou m fè yon bagay konsa? Yeah. M p ap janm fè yon bagay konsa non cheri. Se yon inik bagay yon fanm te ka fè yon gason pou ap bay pitit piten ki pa pou li. Alò pou sa m ap voye nan lari a, m ap voye fè yon lòt nèg, m ap voye ak yon lòt nèg, li ban m yon pitit epi m vin pote l ba w. M ap janm fè yon bagay, m p ap janm fè bagay konsa non. Antouka cheri m pa bezwen konnen sa m gentan fin pale ansanm avè w depi ou fin fè pit la pou m soti nan dout paske m pa konn poukisa m fè fòm rèv sa. Li pa konn poukisa li fè fòm rèv sa. Yeah, m ap fè tès ADN pou pitan m, that's it. Ala ti nèg sou pye papa. Ou pa konn poukisa w fè fòm rèv sa. A di, depi w ap viv nan lavi a premye fwa w fè yon rèv. Alò vin kawo sou mwen la pou m ba w eksplikasyon poukisa w fè rèv la. E w ap vin leve m nan dòmi an epi w vire do w ale w kite m sou kabann nan. Epi w ap vin kanpe nan figi m w ap vin di m w ap fè ADN pou pitit ou, sesi sela pou pitit ou. M pa gen dwa, tann, m pa gen dwa fè ADN pou pitit m? Cheri m pa di w pa gen dwa. Men ou pa ka, se rèv la, se rèv la k toumante w pou mwen. Ou konn sa ki plis pwoblèm nan, se paske ou fè rèv la epi ou di Bondye w fè ADN pou li. Ou pa janm di m bagay sa, ou pa janm pale m de fè yon bagay sa o. Paske m fè rèv la. Amòl ou konnen m p ap janm fè yon bagay konsa poukisa w ap panse sa de mwen? E jan w ap vin kawo sou mwen la, kisa w vle m fè? Sa w vle m fè? Ou pa di ou pa gen anyen pou di m? Ou di ou pa gen anyen pou di m, pa gen. Non, m pa gen anyen pou m di w. Enben ok, that's it. M gen konsyans an m trankil, m pa gen anyen pou m di w. Kisa m ap di w la, m pa gen anyen pou m di w. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Gade nan ki eta w fin mete m kounye a w ap vin di m pitit, w ap vin di m koze. Cheri, ban m di w yon bagay. Gen moun ki kwè nan moun a 100%. E malgre sa, wi, malgre sa, moun nan bay kout piti. M pa bezwen di w anyen. Sa fèt chak jou nan lavi a. Men mwen pa mete m nan kad sa, m pa fò sa. Cheri, ban m di w yon bagay. M pa fò sa, cheri, m pa fò sa, amòl, m pa fò li, poukisa w ap vin di m bagay sa yo? Poukisa w vin di m bagay sa yo granm maten m leve ap di sousi make m pou yon bagay m pa menm konnen menm inosan de bagay la yon rèv ou fè. Pou kantite rèv m konn fè, mwen m konn fè yon pakèt rèv sou ou m ap fè yon seri de rèv, lè m fè yo kòmsi depi m fenk leve yo ban m pwoblèm epi w di m cheri sa bon se jis yon rèv m kwayèt epi ou vin leve non ou vin leve m nan dòmi pou yon rèv ou fè konnen w vle m ba w eksplikasyon kounye a w vin di m w ap fè tès ADN w ap sesi w ap sela. Chak moun gen fòm e fason yo reyaji nan lavi a. Ou ka pran rèv la yon lòt jan, mwen m ka pran l fason pa m. Ou pran l fason pou ou. Kareman. Nan ki fason ou pran l la? Ok, cheri, ou poko janm reponn non. Ou pa wè l dwòl? Sa k fè, poukisa se fòm rèv sa m fè? Sa m ap di w depi talè. Alò mwen se m konnen Bondye m ye. Alò mwen bay eksplikasyon pou m di w poukisa se fòm rèv sa w fè. Ok, Landy men poukisa w fè l? Paske se tèl bagay, tèl bagay. Se sa w vle m di w la? M pa gen anyen m ap di w. Kisa w vle m di w la mwen? Bagay sa domine mwen. Kèt mesi. Cheri ou fèm leve granm maten wap fèm pale fò. Ou konnen yon timoun nan vant anm deja ou vin levem poum fò pou wap fè di sou se makem poum baw yon eksplikasyon de yon rèv ou fè. M twouve bagay sa dwòl wi. Èske m konn fè bagay konsa deja? Kòman ou fè fèm ni si m poko te janm gwo vant pou ou? Non, èske m konn, e pa pou gwo vant. Èske m konn leve nan dòmi map eksplike w de rèv? Ou konn oh. Cheri ou konn eksplike m rèv ou pa konn leve m nan dòmi se sa ki etone m nan. Ou konn tann mwen leve ou esplike m yon rèv ou fè, men ou pa ka leve m nan dòmi pou yon rèv. Sa li move, move, li domine m. Sa move, move, m pa ka tann ou leve. Li domine m anpil. Sa move, move, pa ka tann mwen yo domine m. M pa okipe w non. M pa okipe w. Ou jis fè yon rèv, w ap vin kanpe sou mwen pou m ba w eksplikasyon de rèv. Granm maten an m ap dòmi dòmi m ti gason ou pa ka, ou pa ka, ou pa te ka tann mwen leve pou w te ka eksplike m rèv la. Lè w wè m nan mitan lannwit kòmsi depi m leve se nan difikilte pou m reprann somèy an m ankò. M ap dòmi dòmi m cheri ou ta tann mwen leve pou w ka eksplike m rèv la cheri. Kòmsi jan w ap pale a tankou se yon bagay ki reyalite. Sa k di m li pa reyalite? Pa fè m bagay konsa tande. M pa konnen, se wa ki Bondye ki konnen, m pa konnen. Sa k di w li pa reyalite? Yeah. Lè m konn fè rèv yo tou, poukisa m pa t konn panse yo reyalite? Sa se ou. Kòman sa se mwen an? Sa se ou. Ou panse, chak moun panse yon jan lavi a, chak moun reyaji yon fason, m pa konnen. M pa konnen. M pa pokipe w. Pouki pa fè, poukisa se, kèt menn, poukisa se fòm rèv sa m fè sa, m anvi konnen, m pa konn poukisa se fòm rèv sa m fè. M pa konnen poukisa se, m pa konnen poukisa se fòm rèv sa w fè, m pa konnen. Pa gade vant an m. Pa gade vant an m, ou di konsa yo pita pa pou ou. E sa ou bouch ou di la. Ou di pa pou ou, paske si w ap doute de li, si w ap doute de li, ou di w al fè tès ADN, ou wè se si se la, ou wè kòt kòt mwen nan nèt. Pa gade m. Se tès ADN nan k ap ban m rezilta, m pa ka di pa gen nan non. Kareman li k ap ban m li, m pa ka di pa gen nan. Li k ap ban m li. Paske kanpit la fèt fò m fè tès ADN nan pou li. Si m pa te fè rèv, fòm rèv sa m te ka rilèks m pa men akoz de rèv sa m fè a m ap oblije fè l pou li. Wè epi l ap danse nan vant lan, mon frè m ap pale fò. Poukisa w ap pale fò? Oh cheri ou leve m nan dòmi m ap vin fè ti chouchou ak m pou bagay ki sans cheri kisa m konnen de sa w ap di m lan an. Bon nou ba bay sa vag. Sa m te gen pou m di w la m gentan fin di w li lontan. Ou gentan konnen depi la fèt m ap fè tès ADN pou li that's it. M pa konnen, m pa konn, m pa konn sa, m pa konn sa k pase w la granm maten an la. M pa konn sa k pase w la granm maten an la. Moun nan wè m ap dòmi kareman li leve m nan dòmi epi vin pou m bay eksplikasyon de rèv tankou mwen se yon pwofèt m ye. M pa pwofèt cheri. Si se m ap di w de rèv. Alò m ap ba w eksplikasyon de rèv, rèv sa w fè a e pa konsa w te dwe fè l men kòman w dwe fè l. M pa konnen. Se pa grenn w ap bwè, bwè grenn w. Bwè grenn w. Ou fè m pa jwenn anyen pou m di, èske m pa konprann konpòtman w maten an? M pa konprann konpòtman w maten an cheri, se vre wi. Tann, ki konpòtman m gen? Jan w ap konpòte w maten an m pa konprann li. Cheri, m fè yon rèv, rèv la ban m pwoblèm, m rele w m pale ansanm ak ou de rèv la that's it, m pa gen okenn konpòtman ki dwòl non. Se ou k ap pran bagay yon lòt jan la wi. M di w m fè rèv, rèv la domine m, lè bit la fèt m ap fè tès ADN pou li epi m fini. M pa gen anyen, m pa gen anyen ki m bay konpòtman dwòl m gen non. Cheri tapaj ou fè oubyen jwèt? Ok. Mwen fè tapaj sa ak ou deja? Oubyen se wap di m depi ta fèt wap fè tès ADN pou li wè se ke nan ye. M pa gen dwa sa. Ou te ka fèy se si w te konnen m se yon fi ki te pasi pa la m te nan sa m te nan sa. Se konsi nan sans sa w te ka fèy. Ou konnen se sèl ou m gen bebe wap vin di m konsa pou wap fè tès ADN pou pitit. Si w di wap fè sa se yon mank de respè ye wi. Se yon mank de respè ye ou konn sa. Eskize m cheri. Se yon mank de respè ye. Eskize m cheri men m fè rèv la mwen oblije fè sa. Eskize m si ou panse se yon mank de respè ye, m ap oblije fè l. M pa konn poukisa m fè rèv la, rèv la domine m anpil. M pa okipe w non. M pa okipe w cheri. Paske w vin leve m granm maten la ou fè si sa ke m pou rèv. Mwen m inosan de rèv la m pa konnen de sa w ap pale m nan. M pa okipe w. Sa k pase? Sa k pase nan kisa? Poukisa w mete men nan tèt ou? Bon m cheri m kouche, kouche m w ap vin pale m de rèv, w ap vin di m se poukisa m met men nan tèt. Alò sa w di nan li pa ban m pwoblèm. Ok, bon m di w yon bagay. Ou pa aksepte si m fè rèv la m vin pale ansanm avè w? E alò si m di w m pa aksepte pou w vin pale ake m. Ou te ka vin pale ake m, ou ka di cheri m yon rèv m fè, m pa konnen poukisa m fè tèl bagay. Men ou vini nan lòt nan lòt sans, ou vin kawo sou mwen, ò, ou fè rèv la, ou pa konnen poukisa w fè l, ou bezwen m ba w eksplikasyon. Se sa w di m la wi. Ou pa vini kòmsi te ka di w parèt ou vin eksplike m yon rèv ki ba w pwoblèm non. Kòmsi w vin kare m sou ou vin kawo sou mwen kòmsi m ba w eksplikasyon. Kisa m konnen de rèv m pa konnen. Ou vin leve m nan dòmi m granm maten cheri, granm maten poko menm 8 è di maten non. Ou vin leve m nan rèv m ba w eksplikasyon. Kisa m ap di w mwen? Sa m ap wè di w la? Sa m ap wè di w? Avan, m ap wè di w de rèv fwa. Kòman sa, kòman pa gen w ap di m nan? Ki vle di w twouve sa dwòl wi. Si m fè rèv la m rele w se madanm mwen m ye m pa ansanm ak ou, m pa gen dwa sa non. Cheri se pa sa m di. Ou ka rele m ou eksplike m yon rèv, men jan w ap aji a m pa wè kisa m ka di w. Jan w aji a dwòl. Tankou m te ka di w ba rèv la enpòtans. Ou konn sa ki dwòl? Ou konn sa ki dwòl la? W ap fè tchak w ap pale. Tankou sa m di a e kòmsi Fanm tèlman gen may nan mouda oh. Kòmsi wap di bagay la wap konvenk mwen kòmsi ou fache ou bagay, tankou sam di a son bagay ki enposib ye. Se fanm, se fanm gen anpil may nan mouda yo wi. Fanm tèlman gen may, gason li wa gen may. Gason pa gen may. Gason pa gen may, wè cheri pa dim pa gen sa tande. Kòman fanm fanm gen twòp gen gen twòp may la. Fanm pa gen may nan mouda yo vre. Wap fè tchak ta bagay se sa se fanm ou ye li pa enposib non. Wè tenten map fè mal menm e pa fèm bagay konsa tande. Kòman fè lòt ok lè wap di lè wap di si wap di fanm gen may mwen ki gen may la mwen. M pa di ou m di fanm. M pale an jeneral. Kounya lè w leve m nan dòmi, ou bezwen vin atake m a granm maten an pou yon rèv ou fè, kounya wap vin manke m respè wap vin di fanm gen may, fanm sesi fanm sela. Kèt mesye men. Cheri pa fèm bagay konsa tande pa fèm bagay konsa. M pa lo. Kòman w pa fè w bagay konsa, sa m di a li enposib, e pa fanm ou ye vre. Pa fèm bagay konsa tande, pa fèm bagay konsa m ap dòmi nan menm, ou vin leve m nan dòmi kareman pou ou fye rèv ou fè w ap fè ti soso make m pou rèv ou fè. Pa fèm bagay konsa. Tann, tann, ban m di w yon bagay, si m fè rèv la kiyès m pale e pa kou m pale? Ou pa pale rèv ake m non, ou pa fè ti diskisyon ake m pou m ba w eksplikasyon, ki eksplikasyon m ap ba w la? M anvi w di m si gon bagay ki te pase sa ou di m pa gen anyen. M di w fanm gen may nan bouda yo. Cheri m pa gen kenn eksplikasyon m ap ba w. Ou pa ka fin fè rèv kounya la pou w ap vin di m konsa, w ap vin di fanm gen may, fanm sesi, fanm sela. Si w ap vin di m sa la kounya se mwen w ap manke respè la, kisa w vle m di w la mwen? Kisa w vle m di w? Kisa w vle m di w la? Ou vle m di w yon bagay ki eksplikasyon m ap ba w la mwen? Kòman w fè ap manke w respè, fanm pa gen may nan bouda yo vre. Tankou fanm pa gen may nan mouda yo vre non. Tankou sa map di a se manti map fè si ah. Antouka cheri wap kriye sorry wap kriye cheri sorry sorry m oblije fè m oblije fè tès ADN pou pit la paske bagay sa yo se akoz de rèv la m kyèt menn. Wè cheri pa fèm bagay konsa tande ou vin ou just fon rèv maten an ou vin leve m granm maten ou fè ti swa kem pou rèv ou konnen m gon timoun nan vant m granm maten ou vin leve la pou vin fè ti swa kem pou rèv ou fè m pa konnen m pa kisa m ap di w de rèv la kounya ou vin manke m respè wap vin di m konsa wap kite m lè w ki sesi lè w pa kat konsa wap vin di m kisa wap vin di m la mwen kisa m fich kisa m fich de sa wap vin di m la kisa m fich m pa vin de wap vin di m la non. M pa fije de sa w ap di m la, m pa konnen kisa m fije de sa w ap di la. M ap dòmi dan m ap kare m ou vin leve m nan dòmi kounya la w ap vin di m koze. Cheri. Pa manyen m, mwen te nan wòl ou, pa vin pa vin manyen m. Pa vin manyen m. Bebe. Cheri, ou kwè wap gen kè pou fè yon bagay konsa vre? Cheri, ou konnen m pap fè sa wap vin di si map gen kè pou m fè w li kòman m fè w li a, ou konnen pita se pou ye wap vin di m konse. Ou just, poukisa wap vin di m konsa yon fanm gen may fanm sesi kòmsi wap vin di m yon seri de bagay pou ki fè m santi m mal pa manyen m, pa manyen m. Cheri se rèv la reve, cheri rèv la, rèv la toumante m anpil. Cheri rèv la toumante m anpil. E mwen kisa m fich de rèv ki toumante w? Si w fin fè rèv ou si m pa ka ba w eksplikasyon kisa w vle m di w la? Kisa w vle m di w la? M gentan fin pale ak ou m di w m pap janm fè w bagay konsa w ap vin di m konsa oh fanm gen may, fanm ki sesi, fanm ki sela pa manyen m, pa vin manyen m. Pa manyen m rete nan wòl ou. Malgre w konnen m gon timoun nan vant mwen w ap vin fè diskisyon sou bagay pou rèv ou fè m pa konnen si sa m konnen de rèv ou m pa konnen. Cho. Ma. M pa konnen kisa m konnen de rèv ou. Ma. Cheri yon prank map fè bebe, yon prank map fè. Se kolo sou mwen, pa mwen m rete, pa mwen. Cheri. Wi, wi, ap kriye ankò. Cheri, cheri, m di yon prank map fè men kamera wè. Men kote m mete kamera cheri, m mete kamera nan mitan 2 malèt yo, m mete yon bagay sou li, gade pou wè men kote kamera ye, cheri men kamera men li. On prank m ap fè bebe. M ap prank ou, m ap prank ou, m ap prank ou. Cheri, yon prank m ap fè men kamera, men kamera pou mwen. M ap dòmi, dòmi m anvi leve m nan dòmi kareman, m anvi fè wonm. Mwen m fè ti sizo pase m pou rèv, m di konsa, fòm gen may, fòm ki sesi, fòm ki sela, m pa renmen sa non. M pa renmen sa non, Meli, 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 meli. Mezanmi moun mwen yo, moun mwen yo, nou wè gwo risk m ap pran. Di m, èske nou wè prank lan byen pase? An? Di m si nou wè prank lan byen pase. M konnen gen moun k ap pale, k ap di fi a gwo vant, m pa t sipoze fè sa, bagay. Ou wè risk m ap pran pou nou, pou m fè nou plezi moun mwen yo, nou wè? Madanm mwen kriye, li fache, cheri, salye moun yo. Kite m. Bebe, cheri poukisa w ap kriye ankò? M ap fèmen kamera wi. Poukisa w ap kriye cheri, si m di w se yon prank li ye? Paske mwen leve granmaten ap fè ti sa ke m bon bagay m pa konnen sa m te konnen de prank w ap fin pale m de li a. M pa wè m pa konnen sa w ap di m la. Be, be se yon prank li ye cheri. Be, salye, w ap salye moun yo. Di Team Mendy. Kite m. Di Team Mendy. Di Team Mendy. Cheri se yon prank li ye bebe. Ou m di w se yon prank li ye malgre sa w fè w ap kriye toujou. Di Team Mendy, di Team Mendy. Hein? Di Team Mendy m koupe kamera. Cheri, m byen pase, m byen pran w wi. Men li, li anvi fè YouTube bagay, men li. M byen pran li la kounya la wè, men li ap kriye. Cheri, bebe gade. Cheri di Team Mendy. Team Mendy. Ou pa gade kamera pou di Team Mendy non. Kite m. Ban m gade kamera. Ou di Team Mendy cheri. Team Mendy. Team Mendy for life. Team Mendy for life. Wè, m byen pase. Cheri wap vin di m konsa w ap fè ADN pou pitit. Cheri ou konnen m pap janm fè w bagay konsa wap vin pale m de bagay sa yo men bagay la fè m mal wi. Tann cheri, cheri. E bon prank li ye bebe. Mezanmi moun mwen yo. M konn kiyès ki madanm mwen. M konnen gen bagay madanm mwen pa fè m. Pa vre chouchou, m konnen sa. Ti bo mwen. Mezanmi fanatik mwen yo, m konnen madanm mwen pa fè m bagay konsa, m konnen madanm mwen renmen m anpil, m renmen l anpil, gen bagay li pa fè m. Ok. Se jis yon prank m t ap fè. Eskize m a moun, si gen moun ki pa renmen prank lan, eskize m paske se jis plezi m ap vin ansanm avè pou nou sou chanèl la. M pran risk wè madanm mwen gwo vant. M pran risk li fè move san, madanm mwen kriye. Cheri m pap janm fè yon bagay konsa. M konnen cheri, m konnen. M konnen w pa fè. Pou m ta va gen pitit yon vant anm, epi pou li pa pou ou, pou m vin di pou ou. Pou m ta kouche ak yon lòt gason pou li ban m pitit ou a. M konnen. M ap fè, cheri, di Team Mendy a pou moun yo ka gade menm. Èske prank lan byen pase? Kite m pa konnen, m pa konnen. Cheri, cheri, èske prank lan byen pase? Rete, rete nan wòl ou. M ap di mèsi a tout moun ki te pran tan yo pou yo gade ti videyo sa. Si nou gen plis prank pou mwen, ekri m nan Instagram, mwen voye prank, m ka prank Camie. Pou m ka prank Camie, moun ki te renmen prank nan kòmante anba, di prank nan te byen pase. Team Mendy for life. Mèsi a nou menm ki te pran tan nou ankò pou n gade videyo sa. Se te zanmi pa w, Mendy. Se te zanmi w Camie. N ap di nou bye, a la pwochèn nan yon lòt videyo.